Chèf Lynn Excellent. Goute m, w ap renmen. Non sa ka parèt familye pou anpil moun ki pral tande videyo sa a, fò w panse ou menm tande l yon kote deja. Ou pa bezwen gen dout, se yon Ayisyèn ki rele Lynn Excellent, se yon chèf, yon moun ki metrize dwèt li byen, ki fè manje byen, ki konn kuit manje byen, se yon gran chèf de kwizin ayisyèn ki li menm ap evolye an Frans, ki ap patisipe nan yon konkou, nan yon evènman ki mondyal, ki rele Guinness World Record. Anfèt, se pa vrèman yon konkou, men se yon konkou. Poukisa m di se pa vrèman yon konkou? Se pa yon bagay kòmsi ou gen plizyè moun anfas ou la. Men, se yon ansanm rekò ki mondyal, yon ansanm rekò ki mondyal. Evènman sa yo kòmanse depi nan lane 1955. Ebyen, dokiman sa a, se yon liv ki gen ladan l moun ki fè yon seri de rekò ekstraòdinè nan yon domèn kèlkonk. Yo pibliye yo nan dokiman sa a chak ane, e konsa moun sa yo vin koni mondyalman. Ebyen, chèf Lynn Excellent te deside ane sa a pou l flote bikolò nou an trè wo nan mond lan. Pandan Ayiti ap travèse yon peryòd ki ekstrèmeman difisil nan istwa li, ebyen Ayisyen yo kontinye ap make listwa. Chèf Lynn Excellent vini pou l detwone moun ki te fè pi long tan kanpe sou de pye yo pou yo ap fè manje. Genyen moun ki di se yon Ivwaryèn ki gen rekò sa a, genyen ki di se yon Irlandèz ki gen rekò sa a. Sa ki si, se ke pou le moman n ap pale la a, se chèf Lynn Excellent ki bat rekò sa a, kanpe sou de pye l pandan 192 è, pandan 8 jou pou l ap fè manje, san kòmsi li pa deplase pou l kanpe sou de pye l la. Nou pral li kèk règleman, kèk ansanm règleman yo bay ki reji pou ou kapab kalifye pou w patisipe nan World Record sa a. Premyèman, moun nan dwe kanpe pandan l ap fè manje a depi nan kòmansman jouk rive nan fen. Li gen dwa pou li manje, bwè ji, pou li bwè dlo epi pou l pran glikoz. Men li pa gen dwa bwè kafe oubyen lòt bwason enèjetik. Li gen dwa 5 minit poz chak inèdtan. Li gen dwa a 2 zèdtan dòmi pandan 24 è. Li dwe gen yon sètifika medikal ki atèste li kapab patisipe nan konkou sa a. Ebyen, konkou sa a, jan nou di an, li te kòmanse nan lane 1955 nan peyi Angletè. Se la li te kòmanse. E li rele, yo te rele, si m t ap tradui l an fransè, m t ap di le livre Guinness des records. Se konsa li te kòmanse. E apre sa, li ta pral antre Etazini. E moun ki te kòmanse yo di se yon mesye ki rele Sir Hugh Beaver. Epi li ta pral swiv ansanm avèk Norris Roach McWhirter. Se moun sa yo ki ta pral, mesye Hugh Beaver li menm li kòmanse ansanm avèk konsèp la. E moun sa yo Norris ansanm avèk Ross McWhirter, yo menm yo ta pral kofonde liv la e te kòmanse pibliye l an out 1955. Premye edisyon an, li te vin yon best seller a Nowèl, nan peryòd Nowèl, nan tout Wayòm Ini an, nan ane 1955. E apre sa, yo ta pral vin lanse l Ozetazini, kote li te gen plis pase 70 mil egzanplè ki te vann, piske m ap pale de yon liv. Epi, dokiman sa, nan moman nou ap pale la, li pibliye nan plis pase 100 peyi e 40 lang. E yo konsève ladan l plis pase 53 mil anrejistreman nan baz de done yo. Se de dokiman sa n ap pale ki rele Liv Guinness des Records oubyen Guinness Book of World Records, yo te rele l konsa tou. Epi, genyen, oubyen kòmsi Guinness World Record, ou kapab di sa tou kou. Ane sa a, Ayiti genyen reprezantan li ki ap patisipe ladan l, ki rele Lynn Excellent. Kote li ap fè 8 jou pou l ap fè manje, pou l ap prepare pla ayisyen san kanpe. Nou kapab remake li abiye ansanm avèk koulè drapo nou e ke li ap reprezante Ayiti. Donk, sa pou nou remake, se Ayiti ki an avan. Se pa Lynn Excellent sèlman, se Ayiti ki an avan. Paske yo pral pale de yon Ayisyèn ki bat rekò sa fè 192 è de tan kanpe sou de pye l pou li ap fè manje san kanpe. Li kòmanse rekò sa a depi 7 avril pase a e li ta dwe fini 15 avril, 15 avril sa menm. Li ta dwe fini fè 8 jou san kanpe pou li ap fè manje diferan pla ayisyen sou de pye l. Mezanmi, yon fwa ankò, lè sa bon fòk nou di l bon. Ayisyen montre pou yon lòt fwa ankò, nou ka mete tèt ansanm pou nou fè gwo koze, pou nou fè gwo bagay, pou nou reyalize mèvèy, pou nou enpakte mond lan. Se etonan pou nou wè jan tout Ayisyen, tout kouch nan sosyete a pote boure dèyè Lynn Excellent nan gwo kokennchenn pwojè sa a. Medam, medmwazèl e mesye, chers Haïtiens, frères et sœurs, chapo ba. Pwochèn fwa, se pou lòt endepandans lan pou n mete tèt ansanm konsa. Ayisyen sòti toupatou, moun ki kapab ale fizikman, etandone madam nan ap viv nan rejyon Sen Deni, an Frans, moun ki kapab ale fizikman al bay love la, yo ale sur les lieux, goute nan pla yo, pataje love la ansanm avèk li. Jan nou kapab remake nan imaj yo, medam, medmwazèl e mesye, se toutafè ekstraòdinè. E moun ki pa kapab ale yo, sa k rete nan live TikTok prensipalman, piske gon live TikTok ki kòmanse k pa janm kanpe, ebyen se anpil, anpil, anpil lanmou, anpil fòs, anpil kouraj pou travay Lynn ap fè a. Lè sa bon, fòk nou di l bon. Se pa sèlman zen pèp sa ap veye, moun ki ap fè betiz, moun ki ap sal kò yo sou entènèt lan, men lè sa bon, fòk nou di l bon, nou sipòte lakay, nou sipòte yon Ayisyèn, nou sipòte bikolò sa. E sa montre nan ki nivo Ayisyen fyè de peyi yo, Ayisyen renmen peyi yo, e nou ta vle rete lakay nou, pa gen pi bon kote nou t ap janm pi alèz pase sa. Antretan, m ap gade yon ti videyo yon konfrè ayisyen ki rele Johnson Napoléon, ke anpil moun konnen sou entènèt la, ki endinye pandan l t ap antre a Montréal, l ap sot Etazini, zòn Nouyòk pou l antre nan a Montréal pou l gade kòman Ayisyen ap pase mizè sou fwontyè lan, paske Trump ap mete yo deyò nan peyi a, kòman y ap pase mizè pou yo antre, paske y ap chèche yon lavi miyò lakay, kondisyon yo pa reyini, kòmsi dirijan yo, sangwenn sa yo, kòmsi ap kraze peyi. Medam, medmwazèl e mesye, li lè li tan pou nou pran responsabilite nou pou ke nou fè peyi sa a yon espas ki vivab pou frè avèk sè ayisyen parèy nou yo. Pou moun, pou Ayisyen ki ap pran imilyasyon toupatou sou latè, pou ke nou fè konnen, nou fè lemonn konnen ke n gen yon bout tè, Jan Jak Desalin, tout zansèt nou yo, yo te sakrifye vi yo pou yo te kite pou nou, pou n te sispann frite lakay moun. Pou n pa sèlman gade sa n te fè nan listwa, pou n pa sèlman gade sa nou te fè, moun nou te ede e moun nou te sipòte, men pou ke nou kapab met tèt ansanm pou nou rete viv lakay nou. Ebyen, pou n tounen nan sijè prensipal lan, Lynn Excellent, medam, medmwazèl e mesye, ap leve drapo a byen wo, se yon bagay ekstraòdinè, se bagay ki mande pou nou ankouraje. M pa konnen si yon moun deja ki ap tande videyo sa, èske w pase nan live la deja? Èske w bay sipò deja? E si w poko fè sa, mwen ankouraje w pase kounya la menm bay sipò nan live la. Jan w kapab ankouraje, tapote, pataje pou plis moun kapab touche de travay sa. E moun ki gen kapasite, ki kapab voye kado, ki kapab voye lion, nenpòt sa w ta kapab voye, nenpòt jan w ka sipòte, pa neglije sipòte travay sa. Paske se pa travay Lynn Excellent sèlman, se pa travay chèf Lynn Excellent sèlman, men se la fierté de tout un peuple, c'est la fierté de toute une nation. C'est une nation qui s'est fait représenter par une personne, par un chef, par Lynn Excellent. Mesdames, mesdemoiselles et messieurs, yon fwa ankò, chapo ba pou kominote ayisyèn nan, nan dyaspora a, ann Ayiti tou, tout kote nou ye atravè rezo sosyo yo, nou montre nou kapab fè gwo koze. E genyen anpil moun, anpil atis, enfliyansè, enfliyansèz ki yo menm deja pase nan live la, bay sipò. Pandan m pase nan live la yè, mwen remake genyen moun tout ras, tout relijyon, alò moun tout koulè, tout relijyon, kòmsi moun tout klas ki nan peyi an, e gouvènman an tou ki li menm fè nòt sòti pou bay sipò yo ansanm avèk chèf li, se vrèman a felisite. Sa, lè nou ap defann koz peyi nou, fòk nou konnen l pa gen relijyon, li pa genyen ki koulè nou ye. Quand il s'agit de notre pays, notre nation, quand il s'agit de Haïti, Se pou n gade, nou gen yon sèl patri, nou gen yon sèl relijyon, nou gen yon sèl konviksyon, nou gen yon sèl santiman, se Ayiti. Se Ayiti ki an danje, se Ayiti ki nan nesesite, ki bezwen sipò nou. Nou dwe pote boure pou ke nou kapab kontinye flote bikolò sa a byen wo pou nou fè moun konnen nou kapab fè gwo koze tou, medam, mètmwazèl e mesye. Pa neglije pase bay sipò nou ansanm avèk ayisyèn sa a. Jan m te di l deja, li gen sèlman 2 zèdtan pou l dòmi pa jou. Li gen sèlman 2 zèdtan pou l dòmi pa jou. Li gen 5 minit de poz chak è de tan. Medam, mètmwazèl e mesye, kanpe pandan 7 jou pou fè 8 jou san w pa dòmi, se pa ti koze. Se pa ti koze sa ye, sa merite pou nou bat bravo lakontantman pou chèf Lin ak drapo Ayiti sou li ki ap leve nasyon sa a byen wo devan je lemonn antye. Se nou ki bat rekò sa. Se pou n frape lestomak nou pou n di wi nou se Ayisyen. Se nou ki bat rekò sa. E pwochen rekò pou nou bat, se pou nou devlope peyi nou, se pou nou transfòme Ayiti pou li vin yon espas ki vivab. Li twouve li nan rejyon parizyèn nan, nan zòn Sendeni, nan yon restoran. Nan yon restoran. Se la li twouve li kote li ap fè prepare tout pla sa yo. Genyen yon pakèt pla pou l prepare. Mwen te tande plis pase 150 pla, akasan, papita, diri djondjon, mayi moulen, e avèk yon pakèt lòt ke l genyen pou l prepare. E nou kapab wè se yon moun ki fyè de peyi li nan espas de travay la kote ki genyen drapo ayisyen an, kote chak kote vizaj li, kote rad li eksprime lanmou pou peyi sa. Kote montre se kòmsi se te yon bousyè de Leta ayisyen, kòmsi se yon travay kote Leta voye l reprezante yon peyi. Se sa nou bezwen lakay chak Ayisyen pou nou konnen ke peyi sa se pou nou e pou nou sèlman. Dirijan ki la yo petèt pa ayisyen, petèt y ap fè travay pa pou yo, men yo prale y ap kite l la pou nou. E nou se responsab chak sa ki pase nan peyi sa, se nou k ap pote tèt kase yo paske se nou menm ki ap viv ladan l. Kòman w fè Ayisyen pou yon travay konsa pa ta touche w? Kòman w fè Ayisyen pou yon travay konsa pa ta touche w? E si l touche w, èske w pase bay chèf Lin Excellent love la deja nan live TikTok yo a? Medam, mètmwazèl e mesye, jan m te di an, li sitiye a Sen-Deni, nan rejyon parizyèn nan, nan restoran Anba le Pont, sitiye o 309 avenue le Président Wilson. E pou moun ki ap tande nou la ki nan zòn nan a Paris, pou moun ki an Frans yo ki ta vle pase sipòte fizikman, goute nan pla yo, mezanmi pa fè defo lè nou rive, nou konnen Ayisyen kèlkefwa fè dezòd. E pou nou montre, se pou nou kontinye montre bon imaj, menm jan nou ap fè l ansanm avèk chèf Lin, pou nou kontinye montre bon imaj, sa nou ka fè ki pozitif pou nou enpakte mond lan, pou ke nou kapab rekreye konfyans sou peyi nou ankò, pou peyi nou an li ka tounen vivab yon fwa ankò. Donk m panse modèl mesaj sa yo, modèl mesaj sa yo ta dwe di tout Ayisyen sa nou ka fè lè nou met tèt ansanm. Paske anpil fwa nou toujou di Ayisyen te met tèt ansanm yon sèl fwa, se te batay pou lendepandans. Sou direksyon papa nasyon an Jean Jacques Dessalines, chapo ba, chapo ba le père de la nation, nou pa detounen w kote w ye a, men Ayiti gen bezwen pou ou, Ayiti gen bezwen pou yon moun ki gen karaktè tankou w, yon moun ki pa souflentchou, yon moun k ap gade blan nan je, yon moun ki prèt pou l sakrifye vi l pou la liberté de cette nation. Pou moun ki sòti an Afrik yo, pou nou viv lib, pou nou viv lib kòm moun. Mèsi, mèsi pou bravo w, pou kouraj ou, pou sa w te.